Anel Joseph, kòman sante an ye? A, sante an pa nòmal menm. Depi lè m oblije malad depi lakay mwen jiska rive lopital jis m vin rive nan prizon an aktyèlman la. Ok. E kisa otorite yo di w? M pa gen okenn kontwòl otorite ni ki pou vin pale avè m, ni pou m pase devan jij, ni pou okenn moun vin tande m la aktyèlman, jiskaprezan. Ok. Lè w di sante an pa nòmal, men kisa w genyen, kisa w santi? M ap touse epi m santi m ap mal espire, konprann, m ap mal espire, gòj mwen ap grate m, e pye an aktyèlman, pye an pa janm kòmsi vle kòmsi ban yon ti souf avèk doulè, ok. Ok. Sa vle di ke pa gen okenn medsen ki vin wè w anndan penitansye a? Pa gen okenn medsen. Pase yon fwa konsa, gen yon dispansè, yon fwa konsa ou ka wè yon medsen pase, e pa fasil pou wè l aktyèlman kote m ye a. Ok. Ou fèk sot di nou ke w ap touse, ou gen gòj grate, kisa ankò? Wi. M ap mal espire. Aktyèlman m pa kache di w. M pa kache di w, wè prizon sa, se wè pou ta wè prizon sa kijan, nan ki eta l ye. Si m pran pou m rakonte w, m p ap gen bouch pou m pale, ok. Ok, men, fè yon ti pale avèk nou, di nou kondisyon w ap viv anndan an, kòman l ye, kisa ou menm ou ta renmen? Kondisyon m ap viv, moun sou moun. Menm si moun nan gen viris sida, li gen viris kowona, ou pa konn, tout moun melanje. Sou yon selil ka oblije pran 10 moun, yo oblije nan fòse yo fè l pran menm 30 moun. Ok, ok. Vwala. Moun sou moun. Epi gen yon dispansè, gen yon dispansè, se kay la, se non dispansè a, pa gen okenn medikaman ladan l. Aktyèlman, devan m, gen de pafwa m konn oblije frape baryè a. Yo mennen m dispansè, devan m pou m jan m wè moun, pifò de se poul, m di, si y ap pote yon ti medikaman pou mwen, pito pote l nan selil, se tankou pa gen. Kote konsa m pa bezwen antre, kòmsi m vin santi m vin fistre, m vin pi malad ke jan m ye a. Ok, ok. Men èske w konnen nan ki kondisyon ke w la a? Antouka, ban m di w, anvan m reponn ou, epi gen maladi kowona aktyèlman nan prizon an, pa gen okenn swivi k fèt sou yo, moun yo ap mouri, pa gen okenn swivi k fèt sou yo. Aktyèlman menm, m pa menm konnen si se pa kowona m gen, paske pa gen yon gwo medsen ki pou vin gade kisa m gen menm aktyèlman. Ok, sa vle di ke tout sentòm yo, ou santi yo. Plis moun ki mouri se granmoun ki mouri plis toujou. Ok, ok, men nan selil kote w ye a, konbyen moun ki gen ladan? Epi granmoun yo ap mouri nan sida tou. Sida, kowona ap touye granmoun yo. Aktyèlman m di w m al nan dispansè aktyèlman, se pa kote m mande m m ale ankò. Ok. Santi, pa pwòpte, epi ou wè kote m ye an, gen pafwa lè yo mete n deyò, se nou menm fòse ki fè ti pwòpte aktyèlman. Konprann? Ok. Men move odè prèske anvi touye w andedan aktyèlman. Ok. E depi jou w antre anndan penitansye an, pa gen okenn otorite oubyen okenn medsen yo voye vin wè w? Kiyès ki vin pale avè w? Pa gen okenn moun. Sèl lè m te lopital Benamez, m te vin rive dcpj, epi tou gen kèk moun k ap vin tande m swivan swivan. Gen moun ki konn vini, m pa konn kiyès yo ye, epi yo vin poze m kesyon, m reponn yo kesyon an kòrèkteman. Depi lè m vin la, nan prizon an, aktyèlman m pa gen okenn moun sa yo menm. Ok. Okenn moun ki vin akonpanye m. Ok. Anel Joseph, de kisa yo repwoche w? Yo repwoche m kòmsi se yon nèg kòmsi k ap fè latwoublay, kòmsi yo ban m, yo di chèf gang mwen ye. Mwen, m pa konnen m yon chèf gang mwen menm. M se yon revolisyonè pou moun ki pi ba yo. Paske m gentan wè peyi an, lè w pa gen, ou pi pa gen. Moun nan rich, li vin pi rich. Ou pòv, vin pi pòv. Epi moun ki genyen yo, pa vle pataje avè sa k pi ba yo. Se poutèt sa m kanpe yon fason kòmsi mwen m pa nwi. Yo di se mwen ki pwoblèm peyi an. Menm yon kote jounen jodi an, m pa konnen si pi mal peyi an pi mal, si se pi byen l pi byen. Kòmsi si yo gen de je, y ap wè. Ok, ok. Sa k ap pase kounye a nan peyi an, èske ou sansib a sa? Sa k ap pase nan peyi an aktyèlman, m gen yon ti televizyon, menm si yo pa bay kouran, ti jeneratris yo pase pafwa. Sa, bagay m ap gade menn, bagay sa yo panike m. Ok. Yo panike m. Yo panike m wi. Sa vle di ke se sitiyasyon an e trè konplike pou ou, ou pa konnen si w gen kowona, pa gen medsen ki vin wè w, pa gen lajistis ki vin tande w, èske gen otorite nan leta a, èske gen moun ki vin, anyen menm pa vin tande w? Pa gen moun ki fin tande m. Epi, nan yon jou, pi piti, 6 moun ap mouri. Pa jou. 6 moun ap mouri, ok. Anndan prizon. Pi piti, chak jou, wi. Gen de lè yo mouri pa 3, gen de lè yo mouri pa 2. Pase yo gen dwa vini, y ap frape baryè an, lè chèf yo pa vini atan. Chèf yo pa vini atan, yo vini jis demen si Dye vle. Wi, Kakòt. An apre, lè yo mande lòt prizonye yo di konsa, se retoufman k touye moun yo, se mal respire, epi tou, se jan maladi kowona, enben yo bay tout bagay yo. Genyen plis pwoblèm mwen genyen pa gen manje nan prizon an. Ok. Pa gen manje nan prizon an. Wi, wi. Pa gen manje nan prizon an, pwoblèm ki genyen an. Menm mwen menm, se tankou m gen yon ti manje, m oblije ap manyen l yon ti chache pou m wè moun ki pi mal, m oblije ap manje l avèk 10 moun. Epi gen pafwa m konn di m kon plis ke moun nan, ou konnen gen moun nan, depi tout moun konnen non Anèl la, gen moun ki pa konn vizaj la. Li va di, papa cheri, papa cheri, ban m yon bagay. M oblije, si m gen yon ti manje m te ka manje a 2 moun, m oblije pataje l avè yo. Ok. Studio, èske m an nòt? Wi, wi, m te vle poze Anèl yon kesyon la. Wi, wi, Anèl gen yon direktè a k ap poze yon kesyon. Wi, paske gen moun ki isit nan Monreyal k ap mande èske vrèman se Anèl Joseph k ap pale la, Vilaj de Dye, ansyen chèf Vilaj de Dye. Anèl Joseph, chèf, kòm si w ban m non chèf lan, m kenbe l, pou moun pa di se lach mwen ye. Revolisyon, Vilaj de Dye, pou malere, ki ba yo. Ok, paske yo ban m tout non, yo ban m tout non yo, paske lè tout non yo vin kanpe devan m, m oblije pran reskonsablite tout non yo. Wi. Yon dezyèm kesyon, èske pa egzanp, paske a yon sèten moman, anpil moun t ap mande ki kote w ye, èske w nan prizon, èske w gen yon tretman de favè, gen moun ki di ou vwayaje, gen moun ki di ou se nan anbasad amerikèn ou anprizone, tout bagay sa yo. Ou bèl e byen nan penitansye nasyonal? M nan prizon sivil Kwadèboukè. Ah bon, ok. Ok. Men èske w gen tretman de favè? Paske yo di ke. M pa gen tretman. Hein? M pa gen yon bon tretman. M pa gen yon bon tretman. Pa gen yon bon tretman la. Aktyèlman, pou sa mwen nan prizon an, plis sa k touye moun yo, ki fè moun yo gen plis maladi toujou, moun yo ap soufri. Si yo ba yo manje la, a 4 è apremidi, yo la pou 4 è apremidi ankò. Men, Anèl. Pwoblèm ki genyen ankò, pwoblèm ki genyen ankò, pwoblèm si w gen yon ti kòb ki vini, yo vle l vini pa kam. Lè l resi vini pa kam, pase yo bay moun nan pa 100 dola. Pase lè w penitansye, lè m te fè prizon penitansye, si moun nan gen yon ti bout pen, li pataje l. Ok, lè moun gen prizonye ki nan prizon an, li pa janm gen kontwòl fanmi yo, yo gen dwa gen 10 an, 15 an, yo pa janm parèt devan jij, yo pa gen kontwòl fanmi yo, konn ap oblije lave rad, lave veso pou lòt prizonye ki pi miyò yo. Lè yo gen chachè manje yo vini, yo pataje ti sik, ti pen pou moun sa yo. Lè m vin la, se detwi yo detwi prizonye aktyèlman. Se detwi yo detwi prizonye. Anèl, wi, ou mèt pale. Leta pa janm fè gras. Leta pa janm fè gras, epi tou, prizon an boure, epi pwoblèm ki gen sa ap touye moun, epi TB, epi moun yo gen TB, e sa. Ou pa ka sipoze ap viv menm kote. Mwen, li pa ka sipoze, sa pa ta sipoze fèt menm, menm nan dòmi. Aktyèlman, li pa bon. Li pa bon. Wi, Anèl, Anèl, gen plizyè rimè k ap kouri sou ou. Pa egzanp, yo di pandan ke w nan prizon an, w ap kòmande Vilaj de Dye toujou. Antouka, mwen menm m toujou chèf. Kit m nan prizon an, kit m deyò, m toujou chèf. Sa vle di w ap kòmande Vilaj de Dye? Wi, m kanpe dèyè sa m di. Dakò, men Anèl, èske w konnen. Se pa sèl Vilaj. Se pa sèl Vilaj. Wòch Pyero tou. Wòch Pyero tou ou gen kòmandè. Wòch Pyero, Savyen, Gran Ravin, Vilaj de Dye. Ok, dakò. E an nou ale dirèkteman Anèl. Di nou, èske ou santi ke ou regrèt paske w la a? M pa regrèt. M vin pi fò ke jan m te ye a aktyèlman. Si m te mouri, m t ap regrèt. Ok. Men èske ou konnen tou gen anpil akizasyon kont ou, moun ki fè dè zak ki pa kòrèk nan sosyete a? Mwen konnen, epi tou sa pa yon pwoblèm pou mwen, pase se yon byen m t ap fè e m te plis kwè nan pataje. Pase moun gwo otorite anlè yo, lè sou machin blende vit pa fime, majorite ti malere p ap ka wè yo. Paske mwen m apye avè yo. Depi m pase yon kote m pakin machin mwen, swa m sou cheval lan, m sou motosiklèt lan, m sou bekàn lan, yo ap di, men Anèl ban m yon bagay. Mwen m si m gen yon 1000 goud, m pataje l avè yo. Dakò. Èske tou ou rekonèt tou gen akizasyon ke ou ta akizasyon ke moun ki mouri nan mesye Vilaj de Dye yo? Mèsi, repete mo a. Èske ou rekonèt tou gen akizasyon yo pote kont ou kòm moun k ap tiye moun? Antouka, se bon ke chaje akizasyon sou do m. Paske mwen pa janm gon prèv vre, pa janm gon prèv. Wi, ok, sa vle di ke lajistis poko janm ka pwouve sa yo di yo. Non, m pa pwouve, pa gon prèv. M pako janm jwenn yon prèv. Se sa k vin rive yon degre m pako janm ko tande yon avoka vin tande m la. M pako, se di y ap di, e di y ap di, mwen menm m pa wè okenn prèv. Ok. E anpil enfòmasyon te di ke depi yo fin arete Anèl, peyi a ap kalme. Men jodi an, moun kontinye ap mouri toujou. Èske w santi ke se yon politik y ap fè avèk Anèl Joseph? Antouka, sa se yon politik li ye, tout moun wè l tou. Tout moun wè l. An majorite, egzanp, kòm si w rive sou pwen an, m pa t ap rive sou pwen an non. W ap tande? M pa t ap rive sou sa non, kòm si w rive. Men m ap oblije pale. Wi. Fò w pran san w pou tande m. Kijan ou te ka wè yon minis jistis, Lucmane Delille, ok, m pa konn non l byen paske mwen menm konsa m pale. Kijan si tankou gang ak gang ap goumen, pou w oblije pou yon ti gwoup gang ap fè ap goumen ak gang agan jiskase w bloke la, ki kote w pase w konn wè bagay sa pou leta Lè te gen peyi te lòk 3 mwa, Bisantnè pa t janm bloke, Gravin pa t janm bloke. Jounen jodi an e lè peyi an dous l ap mache, pou gade Lucmane Delille pou yon ti gwoup gang baz Pilat melanje a Babekyou, nèg ti bwa, Christian, Ezekyèl, mete nan cha, ti frè. Koulye la yo annik bloke tout kote sa separatè yo mete yon ti baryè. Koulye la nèg nan cha chak ti malere k pase bal tèt, chak ti non monchè ou pa ka wè ou pa ka wè se yon gwoup gang yo mete andedan cha k ap goumen yon gwoup gang yo ba yo Lucmane Delille bay inifòm. Si tankou pa konpetan pou travay lan. Fò misye al fè sa pou l fè. Ok. Nan sa l pi fò. Ok. M fin pa remake ke tout enfòmasyon sa yo. Eskize, tout moun k ap mouri se Lucmane Delille ki koz moun yo pase nan Vilaj de Dye. Ou pa ka pran tout moun se menm. Se yon popilasyon k ap viv nan zòn nan, ou mande pou tout bay zòn nan, ou bay konbetan. Ou wè se yon, ou wè se yon gè, yon gè l ap bay nan peyi a menm. Ok. M fin pa remake ke. Ou bay 3 jou pou pran vilaj, gen plis dezòd ki fèt. Pase lè w gade, ou pa t konn tande moun ap mouri Pòtay. Ou pa t konn tande moun ap mouri Bisantnè lè m te la. Lè misye bay deklarasyon an li menm, ou vin kòmsi ou vin mete plim sou popilasyon an, kòmsi ou vin mete lajistis lan kòmsi an dout fèt. Ok. Ok. Paske w ap fè yon bagay ou pa ka fè. Menm nan dòmi. Ok. Anèl, jodi an, mwen ap pale avèk ou la, èske n a pral poze kesyon ki pral vrèman konsène w. Èske ou kapab di nou, ou ka reponn oubyen ou ka pa reponn, ki lyen ou avèk Gracia Delva? M pa gen lyen avèk Gracia Delva. Senp, Gracia Delva machann pòs yo, se pa yon nèg m janm kapab wè. Men moun machann se yon moun ki difisil pou l wè Gracia. M pa gen okenn alye avè nèg konsa, ok. Ok, ok, dakò. Paske fòk nou poze kesyon yo pou moun yo ka konnen Non, pa gen pwoblèm. Ou mèt poze m kesyon ou vle, ok. Ki lyen ou, èske ou nan vi pa w, ou janm pale nan telefòn avèk Prezidan Jovenel Moïse enkilpe? On jou, on jou. Bon, nèg konsa, se goumen m t ap goumen kont li. Ok. M pa gen okenn rapò avè l. Paske se poutèt sa lè m te pran lari avè pèp lan, m t ap mache tout Kanapevè, tout Bèlè, pèp Bèlè a te vin nan vilaj. M al lakay yo tou. Aktyèlman, se apye m te ale, m pa t al sou machin blende, m pa t al sou motosiklèt. Ou konprann? Yo te tande, yo t ap rele Viv Anèl, yo di ki yon gwoup gang. Ki jan yon nèg, yon gang ye, l ap detwi moun pou yon pèp, ou jwenn plizyè mil, milye de moun kòmsi k ap di viv entèl, viv entèl, viv entèl, pandan gen yon prezidan nan peyi a. Sa w di sa? Wè, wè, wè. Dakò. Èske sitiyasyon jodi an la k ap fè mal? Ou wè m pa t ap fè mal. Ou wè m pa t ap fè mal si m t ap fè mal jounen jodi an. Yon pèp pa t ap rele viv mwen. Ok, ok. Sa vle di ke ou menm, nan konsyans pa w, ou konnen ke ou pa tiye moun, ou pa fè mal. Mèsi. Nan konsyans pa w, ou konnen ou pa tiye moun epi ou pa fè moun mal. Pa fè mal. Se pa gen moun ki pafè non. Pa gen moun ki pafè. Si moun nan anmède m, li jwenn mwen. Nan 5 segonn. L ap jwenn mwen. Pa gen mwen, mwen menm m pa Bondye. M pa mwen m pa ka di konsa m pa fè yon sèl bagay, m fè plis byen ke m fè plis mal. Ok. Paske moun. Èske genyen yon mwayen pou Anèl Joseph ta fè yon, ta mande yon lapè nan Vilaj de Dye, nan Gran Ravin, e oubyen kont mesye Tibwa avèk baz Pilat yo? Lapè an te gentan fèt. M te gentan pale a tout nèg nèt pou yo fè lapè a. Se pandan 31 desanm, gen yon bagay ki pete, cha de gè antre, epi tou, bal tire, vin rive yon degre m di, nou pa kab goumen avèk pwòp leta pa nou. Lè m te nan zòn nan mesye, depi leta vini, kote leta ka annik rele ba ranfò, l ap difisil pou m rele ranfò. Oke? M annik vini, m kache kò m. Si yo nan koridò sa m nan lòt koridò an. Dwòn anlè, cha de gè atè, oke, m pa pete yon bal. Poutèt yon grenn cheve nan tèt yon pèp pa mouri, yon moun pa mouri. Paske lè moun yo mouri, nan yon jou m konn ap fè 7 antèman. Nan yon jou m ap fè 7 antèman. Se pa nèg, se pa moun ki gen zam non. Se lòt moun inosan, lè yo pral achte pòtay Leyogàn, youn nèg Pilat gen dwa di, moun sa, se patizan Anèl wi, li vin, men l ap pase pòtay, yo touye l. Lè sa, antouka baz Pilat menm, baz Pilat la se baz Minijistis lan li ye, pase Rickman Delille sa, lè l te komisè, li te konn ap vann nèg Pilat yo zam, m ka di tout fason zam yo konn ap pase, ap vann nèg Pilat zam, koulye a li menm li vin egrèt. Li te annik vini, li pa t antre kò pou l te antre, lè l te komisè an, pou l al vin minis jistis, pou l al mete nèg Pilat a Babekyou, nèg Tibwa, ap fè respè tout lavil, kraze lavil anba kout bòl, bal, epi tou pou y ap di nèg vilaj epi pou y ap pote kòb ba li. Mwen m gen bagay sa yo, m pa wè zam mwen gen. Tout zam mwen gen a tikèt yo ye, a tikèt yo ye, m pa sèvi avè zam pou yon nèg vini. M ka afiche tout zam mwen nèt pou m di w, gade pou wè si gen yon zam ki konn nan men yon lapolis nan men m la. Ok, sa vle di ke zam ou genyen yo legal, men kòman ou fè achte yo? Ban m di w, gen bagay ki ret pèsonèl a mwen menm. Ok, dakò, an nou ale. E yè swa, yè swa gen enfòmasyon, genyen 2 moun ki pa gen okenn rapò avèk gang, avèk nèg a zam anndan Vilaj de Dye. Mesye yo pran, lapolis pran yo nan yon blende, yo pote yo bay nèg Kwòkdò yo, e yo rache yo a manchèt, yo rache yo, tout trip yo deyò. Èske w gen enfòmasyon sa a? M gen enfòmasyon sa a, paske mwen menm pito, kòm se, m gen enfòmasyon sa a, e menm bagay sa m sot di w talè a, paske ou konnen bagay yo anpil. Si se 2 moun, pa gen moun. Si se 2 moun, pa gen moun non. E mwen te kapab di w, depi ki dat, depi m leve, je m klè m tande nèg Pilat ap fè moun abi. Kòmsi yo gen yon ti gwoup nèg, yo gen yon ti gwoup pa yo, vis minis jistis lan kòmsi pou yo gen pouvwa pou yo di yo ka annik, yo mete yon gwoup zewo pou yo fè sa yo vle depi yo tande nèg lan se ti vòlè, yo tchwe moun nan. Ti vòlè, yo se yon bagay m konn reyalite an. Nèg sa gen dwa ap fè yon magazen pou yon moun, yo leve nan nwit, yo kase l. Annapre lè yo kanpe yon moun deyò, k ap tann machin ki pral Kafou, oswa Matisan, yo po, po, yo tchwe moun nan. Y al di moun nan, wi, m tchwe entèl wi, m jwenn moun ki te tchwe moun nan. Poutan se fo dyab. Pase moun nan pa konn anyen. Pase epi pou y ap fè moun magazen, pouki moun nan al pran yon ti kòb labank eskont? Pou mwen menm Anèl Joseph pou m pral wè, m pral fè moun nan ban m kòb chak samdi. M pa meri, m pa meri pou m ap fè moun nan, koulye a si m gitan ti benefis lan li pa genyen ankò non, se nan manman lajan l ap manje wi. Pou n ap flote ti patat li atè, lè w gade pou nèg lan vin ak gwo zam li bèk li, kòmsi l ap annik di ap ban m kòb, ou gade menm 3, 4 moun ap fè resèt nan yon sèl ti malere, e tout bagay sa ki fè m mal mwen menm. Ok. Ou nan prizon Anel Joseph, ou pa konnen kilè wap sòti, kòman w wè avni w demen? Kòman w wè demen an anndan peyi Dayiti? Antouka, an 2011, m te di sa deja, m pa bezwen repete. 2011, m ap soti, m ap soti tout ki jan. Swa m disparèt nan prizon an, swa m nenpòt fòm. Nenpòt fòm m ap vini. Paske mwen m se yon anperè m ye, ok? Si yon moun pa t konn sa, m tou di w sa. Pa gade. Wi, se jisteman, se anperè yo rele w nan prizon an. Wi, wi, se sou non sa m nan prizon an, ok. Atè pou pa benyen gad ale. Prizon an se pa yon mal li ye. M vin pi fò. Se nan yon inivèsite m ye. Se poutèt sa 2011, m te di yo sa deja, men lapolis arete m. Se pa nan lopital, nan lopital yo te arete m, prizon pa simityè. M pa t gen pwoblèm ak okenn lapolis ki pou arete m non. Lapolis li menm arete yon maladi, yo pa t arete Anèl Joseph, ok. Yo arete yon maladi aktyèlman. Ok. Èske si ou ta sòti nan prizon, w ap chanje, w ap chanje kazak oubyen w ap chanje fason de fè? Ou wè, m pa konnen. M pa konnen, pase mwen menm, si m soti nan prizon an, m vle, si Leta akonpanye m, m vle chanje konplètman e twazyèm nan, se pa sèl twazyèm nan, peyi a. Yo konn sa, mwen menm, m ka met lapè a mwen menm, nan 5 segonn. M ka met lapè, se pa nan bouch non. Kòmsi mwen gen yon ti babye k ap prale, depi yo ba li yon 100 000 goud, l ap radote, li pa konn kòb. Non. M pa ko janm ko manje kòb pouvwa mwen menm. Si m manje kòb pouvwa m di sa mwen menm, zam nan men m yo se zam ilegal yo ye, depi m wè bagay gran nèg la ap pase, ke m grangou, ke pèp pa m nan grangou, m pito pran sa m ap pran m pran epi rès lan m pataje l avèk pèp la. Konsa m te kanpe. Ok? Bon, yon moun pa ka janm tande di m fè malere abi. M pran 10 gous tabliye malere, telefòn malere. Ok? Dakò. Ok. E Studio, èske w gen kesyon? Bon, sè ke se eklèsisman sa m te bezwen genyen paske te gen moun ki te rele, yo t ap poze kesyon, èske se vre se Arnel Joseph ki ap pale a? Arnel Joseph, 5 segonn. Wi, wi. Alòs, ki lan prizon Kwadèboukè. Wi, sivil Kwadèboukè. Wi, prizon sivil Kwadèboukè. Epi, gen yon lòt moun ki poze yon kesyon, li di konsa, poukisa k fè le pli souvan nou atake moun ki pi mal yo, malere k ap lote patat yo, jan w sot di an, epi pandansetan, gwo moun yo, nou pa okipe yo? Se pa mwen menm non ki fè malere abi. M di w, yon pakèt se rete nèg ki anfas nou, nèg kilat. Kòmsi yo pran pòz legal yo, menm si yo kanpe devan w, yo gen dwa arete w la, yo antre nan yon komisari. Ki kote? Ki kote sa? Pou yon bandi, tout moun konnen se bandi, dwa lapolis li arete yon moun epi pou bandi an al nan komisari al mande aksè, yo ba l bandi an, swa cha de gè, yo mete l nan cha de gè, li vin pran moun nan nan stil polis, an apre l al antre nan baz li tchwe moun nan. Mwen menm se nèg sa m di w ki gen monopòl lan nan men yo k ap fè jan de abi sa yo. Se pa mwen menm non, lè moun nan gen ti bank bòlèt yo, yo met depoze CV. Ok, ban m tèl kòb chak samdi. M ap voye moun, yo gen plizyè moun k ap fè resèt pou yo. M eseye bagay sa yo m kont mwen menm. Ou pa dwe fè malere ki ba abi. Lè w gen zam, si se vòlè w ye, moute anlè kot milat yo ye a, sa w ap fè an fè l, epi vin pataje nan geto an. Wi, e Anèl, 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 e sè ke gon on dènye kesyon ki vin jwenn nou, yo di n ke si ou menm ou pa pè pou vi ou, paske lè w te fèk arete w te denonse on pakèt bann moun ki te konn kolabore avèk ou, si ou pa pè pou vi w nan prizon an. Ban m di w, e si w tande sa, sou radyo e sou YouTube. Pardon? E si w tande sa nan radyo, a bouch pa m, e sa se yon moun k ap di w, anvan m reponn ou kesyon. Non, m di w, Bon, men, gen enfòmasyon an tou ki sòti. Se si ke ou gen kontak a yon seri de moun, Anèl. Non, ban m di w, yo te arete yon pakèt premye gwoup moun, yo vin fè montaj, sa se yon montaj li ye. M pa Ah, ok, ok, dakò. Ah, sa se yon lòt bagay. Yon premye gwoup moun yo te annik arete, yo di se nèg Anèl, epi tou, bagay, menm moun sa yo m pa rekonèt. M pa rekonèt moun sa yo, moun ap radote bagay, m pa sou bagay sa. Mwen menm m se yon nèg, tout kote m te kouche atè nèg ap maltrete m ap trennen m, m gen tout mak la sou mwen. M gen tout mak lan, epi m kanpe dan. M di se m ap tchwe m tchwe m, nou fini. Epi 2011 nou te fè, nou te fè, nou te fè pi rèd, ok. Ok, ok, dakò. Anèl, kòman w wè avni w? M pa gen pou desann pye sou pye devan pèsòn moun, apre Bondye menm. Non. Ok. Kòman w wè avni w pou nou fini? Avni m, l ap pase jan l ta dwe pase epi lavi kontinye pou mwen, ok. Epi l p ap pase mal, m sipoze soti kòmsi yon ewo, yon egzanp pou tout bandi k ap fè abi nan tout sans ki pa bon, ki pa nòmal. Ok. Sa vle di ke ou pa gen okenn regrè, ou pa gen okenn regrè. Pase ban m di w, mwen menm, m pa kache di w. Si nou pa t konnen m te reprezante Desalin lè m soti, m ap montre nou sa. Ok. Dakò. Sa vle di ke ou pa gen okenn regrè? M pa gen okenn regrè. Batay kontinye. Batay kontinye. Dakò. Mwen menm, alo. Wi, pwen fò dakò sou. Paske, vwala, ou wè jodi an, timoun jodi, granmoun demen. Dakò. Jou jou, m ap pi fò, epi m pa ta vle pou m rete nan sa m ye an tout tan. Ok. Mwen, m ap kouri sou m ap kouri pou mwen. Dakò. Nou swete ke medsen yo vin wè ou, e kòm ou lanse mesaj la, m panse ke gen anpil medsen ki an Ayiti k ap tande ou, ki kapab fè dilijans pou yo ta fè yon jan pou yo ta vin wè nou nan penitansye, nan prizon Kwadèboukè a, paske ou santi ke fason w malad la, ou genlè se ta kowonaviris ou ta genyen. Ban m di w, telefòn ilegal nan prizon an aktyèlman. Ou wè telefòn an pa gen, ou gen dwa annik achte l, yon ti bwat telefòn ki vann 300 dola deyò, 1500 dola. Lè w achte l, li gen dwa pa fè 3 jou nan men w. Aktyèlman, telefòn sa a ou wè m ap pale avè w la la, se yon telefòn, talè konsa ou konnen li deja pèdi. Ok? Pa gen pwoblèm, kamarad. Li deja pèdi. Li deja, epi lè yo pran l, fè kòmsi ou gen respè anpil pou nèg lan pa maltrete w, sitou pou moun ki pa gen respè yo. Ok, dakò. Bon, mèsi, se yon plezi, na gentan repale ankò, pran swen w epi fè atansyon. Pran prekosyon. Epi wi.